Nou se Casimir Junior, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Moman sa se yon moman espesyal li ye. Nou di Bondye mèsi pou opòtinite ke gras ke li oktwaye a nou menm. Li ban nou favè, fè Bondye fè nou gras, nou kapab kanpe devan w pou nou kapab pale w un petit peu de vwayaj jodi a. Jodi a nou ta renmen pale w de vwayaj. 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 E anpil moun, depi w pale de vwayaj, gen kèk bagay ki toujou antre an liy de kont. Premyèman, ou bezwen gen paspò, ou bezwen gen viza, ou bezwen achte tikè, e gen yon pakèt lis de bagay ou bezwen òganize vwayaj la, ou gen yon ta de preparasyon ou bezwen fè quand il s'agit de vwayaj. Depi ou pral vwayaje, ou bezwen gen malèt ou prè, ou gen aktivite w, tout sa ou gen akseswa ke w posede, ke w ap vwayaje avè yo, ou bezwen òganize tout sa w ap fè, ou òganize vwayaj ou. Men m vin reyalize yon lòt bagay tou an matyè de vwayaj. Lè w ap vwayaje, dabitid, mwen menm lè m ap vwayaje, m pa renmen dòmi. Poukisa? Paske m pa vle pou m rate vòl lan, m pa vle pou m rate vwayaj ke m ap fè a. M toujou fè tout sa k depan de mwen pou m rete atantif, pou m kapab pa an reta nan èpòt lan, afen ke vwayaj la kapab reyisi. Men, gon lòt bagay ke mwen rantre ap egzamine. Gon lòt vwayaj ke tout moun nou gen pou nou fè. Bib la konsidere mwen menm avè w kòm des voyageurs. Ke w vle l ou non, mwen menm avè w nou se vwayajè. Gen yon jou nou gen pou nou vwayaje. Nou gen pou nou kite tè sa. Kwè l oubyen pa kwè l. E Bib la admèt ke se yon ti pastan ke n ap fè bò isi. Kote w jwenn sa, frè Casimir? Nan 1 Pyè, chapitre 2, le verset 11, nou kapab li l ansanm avè m, men sa l di. Li di, Bien-aimés, je vous exhorte, comme étrangers et voyageurs sur la terre, à vous abstenir des convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme. Tande sa? Li di, Bien-aimés, je vous exhorte comme étrangers et voyageurs. De tèm. Nou se, Bib la konsidere mwen menm avè w k ap viv sou latè kòm etranje e vwayajè. Sa vle di ke kote nou ye la, nou pa la pou lontan. Yon etranje, yon vwayajè, yon moun ki an vwayaj, gen yon pil bagay li dwe respekte. Yon moun ki an vwayaj, li dwe atantif paske ou pa la pou lontan. Kote ou rive a, ou pa ka an vwayaj. W ap fè lòt pwojè, gen pwojè ou pa ka fè pandan ou an vwayaj. Paske ou se yon etranje kote ou ye a, ou se yon etranje e vwayajè an menm tan. Non sèlman ou se yon etranje, Bib la konsidere w kòm yon vwayajè, yon moun k ap vwayaje. An dòt tèm, nou tout la nou gen pou nou vwayaje. Men pwoblèm ki genyen, tip de vwayaj n ap eksplike la, n ap pale de li an, pa gen yon moun ki ka di ki lè vwayaj la ap fèt, ki jan vwayaj la ap fèt, e ki kote vwayaj pa w la ap fèt. D'une façon individuelle, tout moun la nou gen pou vwayaje. Tout moun, ou gen yon paspò kanmenm. Nanm ou se paspò w. Se votre identité, votre âme. Nanm ou se paspò ke li ye. Si w pa t konn sa jodi a, mwen tou konsidere sa, nanm ou se paspò w. Se ou ankò. Se pou ou li ye. Tikè a, n ap pale de li an, se le syèl k ap achte l pou ou. Sa vle di, e se sa k fè ke tikè a, pwoblèm li genyen, li pa gen yon dat sou li. Pa gen moun ki konn dat la, men sèl Bondye konn dat tikè pa w la achte. Chak moun gen yon jou tikè pa w e pou achte. E sa ki pi gran, sa ki pi enpòtan se viza ou bezwen genyen pou vwayaj sa ke nou gen pou nou fè nan letènite a. Viza sa n ap pale de li an kounye a, kisa l ye? Se yon preparasyon ou bezwen fè apre ou fin kite tè sa pou gen yon garanti konn ki kote nanm ou prale. Enben m ap sibjere w jodi an, men kesyon m gen pou ou nan Fishes of Men ke m gen pou ou maten an, oubyen apremidi, kèlkeswa lè w ap tande nou. Èske ou gen viza w prè deja pou ce grand voyage dans l'éternité? Viza w, viza w. Ke nou vèl ou non, ou gen pou vwayaje. Ou mèt pa fin konprann sa m ap di a twò byen, ou mèt konprann li tou, ou mèt inyore l oubyen pa inyore l, men sepandan ou gen pou vwayaje, nou gen pou nou vwayaje, ou gen pou kite latè, kèlkeswa lè oubyen moman ke Bondye mete nan ajanda l pou ou kite latè. Kesyon, èske viza w prè deja? Gen yon moun k ap ofri yon viza nan moman sa a, non l se Jezi. Jezi ap ofri w viza pou letènite. Jezi ap ofri w yon viza pou syèl la. Pi gwo viza yon moun ka posede, se pa viza pou antre nan Etazini, se pa viza pou al o Kanada, an Frans, kèlkonk, se pa viza pou vwayaje atravè lemond, no. Pi gwo viza yon moun bezwen genyen, garanti fòmèl ou bezwen genyen, ou bezwen gen viza syèl la. Ou gen bezwen gen yon viza pou le syèl, pou gon garanti, si jodi a e ta jou tikè pa w la ta achte, pou konn ki kote ou pral pase etènite w. Viza sa a ke Kris ap ofri a, li ofri l a kikonk. Ka Pòl la fè l klè, li di, Car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque, kèlkeswa koulè w, nasyonalite w, ran sosyal ou, e nivo detid ou, kikonk, Depi w kwè sèlman nan li, depi w dakò, w admèt, kikonk, kèlkeswa moun ou ye, quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Jezikri vle ba w lavi etènèl nan moman sa. L ap ofri w yon viza pou w al nan syèl. Si ou menm k ap tande m nan moman sa ou poko bay Jezi lavi w, n ap ankouraje w frè m, ou gen yon vwayaj ki devan w tande, ou gen yon vwayaj pou w fè. Mwen m avè w, nou gen pou nou vwayaje. Mwen gen pou m vwayaje, ou gen pou vwayaje. Men sepandan, repoze tèt ou kesyon sa a, si jodi a tikè w ta achte pou letènite, ki kote ou pral pase etènite w? Si tikè w la ta rive nan bout li, si jodi a tikè w la rive pou li, pou vwayaj pa w la fèt, ki kote w prale frè m? Ki kote ou prale? Bib la klè, li di li, il est réservé à l'homme de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Gon jijman ki pengenng sou tèt tout moun, ensi ke mwen menm, ensi ke ou menm. Gen yon preparasyon ke nou bezwen fè. Gen yon preparasyon nou bezwen fè pou letènite. Es-tu prêt pour l'éternité? Es-tu prêt pour l'éternité? Ou menm k ap tande m atravè Facebook, YouTube, WhatsApp, kèlkeswa mwayen w ap tande nou, yon kesyon m gen pou ou, Es-tu prêt pour l'éternité? Si w poko bay Jezi lavi w, n ap ankouraje w. Asepte Jezi Kris se menm jan avèk ABC. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè. Bib la di tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. B, ou bezwen believe. Kwè sèl moun ki kapab ba w le salut, sèl moun ki kapab sove w, sèlman Jezi Kri. C, ou bezwen konfese ak bouch ou ke Jezi Kri est le Seigneur. An nou priye ansanm. Dieu de grâce, nou remèsye w. Nou reyalize, o Dye, nou gen yon vwayaj devan nou. Nou gen yon vwayaj dan letènite pou nou fè. Men nou pa konn ki lè, nou pa konn ki jou, nou pa konn ki dat. Men vwayaj la li sèten. E si e sèten ke nou gen pou nou vwayaje. N ap mande w tanpri, o Dye, ede nou pou nou kondwi nou avèk krent pandan le tan de notre pèlerinaj sur la terre. Ti tan n genyen an, ede n pou nou saj e sobre an menm tan. Ede nou, Seyè, pou nou gen bon sans, pou n kontwole tèt nou, pou n pa tonbe nan bagay ki pa fè w plezi, pou n viv dans la crainte de Dieu, dans la soumission de ta parole. Seyè, kenbe nou nan prezans ou. Sila yo ki poko bay lavi a ou menm, n ap mande w tanpri, touche kè yo. Ede yo pou yo reyalize, Seyè, gen yon vwayaj pou nou fè. Gen yon vwayaj nan letènite pou nou akonpli. Seyè, ede nou pou n konnen vwayaj la, li gen pou l fèt kanmenm wi. Se pa manti non, se pa joke non, se yon verite absoli ke li ye wi. Seyè, ede nou pou nou saj, ede nou pou nou toujou gen konsepsyon sa a nan vi nou, Papa. Seyè tanpri, touche lè kè. Sila ki dwe konnen w yo, touche kè yo, Seyè, fè yo vin a la repantans. Sa w vle pou nou, ou pa vle pou nou youn pèdi, men w vle pou nou eritye le sali. Fè nou gras sa nan moman sa. Akonpanye nou. O non de Jezi nou te priye w. Amèn. Non pa nou se Dunel Casimir, ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Jan n konn di w, Jezi renmen w. Jezi vle sove w. Jezi vle ba w lavi e lavi an abondans. Se sèvitè pa w, zanmi pa w ki t ap kolabore. Ke Bondye beni w. A la pwochèn. Bye.